So okay guys, this is a quick video. I would like to make it quick, but unfortunately it has to be almost 4 minutes. I'm gonna try to cut it down in time, but I don't know. So anyway, today I'm covering a sijè ki trè tabou an Ayiti. Men m panse ke fòk nou kouvri sijè sa pou Ann Pale Kreyòl nimewo 2 m nan, paske m te sou Facebook e m wè l. E se yon sijè m toujou ap domine sou li tout tan. E kounye a pou m te wè atik sa ki te soti pa Health Minister Gabriel Timothée an Ayiti. E sa l pwoklame se ke sida se pi gwo lakòz ki ap fè lanmò an Ayiti. E m pa sipòte sa l di an. Poukisa k fè m pa sipòte sa l di an? Depi 1990, ou konprann, Ayiti nan kontrèvasyon sa, ke gen sida, tout moun gen sida, gen sesi, timoun gen sida, manman mouri, papa mouri, timoun al nan òfelina. Ok? E m panse ke kisa Ayiti ko fè pou l amelyore bagay sa? Pa gen okenn medikaman, pa gen okenn mis, pa gen okenn doktè ki ap edike moun yo, ki ap bay moun yo bon konsèy kijan pou yo pran prekosyon pou yo prevante maladi sa. Ou konprann? E peyi ki trè avanse medikalman, sida se pa pi gwo kòz yo, se pa pi gwo okipasyon yo. E gade, depi kilè sida te kòmanse, nou poko fè anyen. Nou pa menm gen antibyotik pou nou geri yon moun ki gen dyare, pou nou geri yon moun ki gen gòj fè mal. Anyen ditou. E pou wè moun sa k ap di, oh, sida se pi gwo lakòz k ap fè moun mouri an Ayiti, san l pa pran yon popilasyon pou l fè egzaminasyon, pou l fè analiz medikal sou moun sa yo. E sa m konprann an Ayiti, e sa m te wè an Ayiti, se ke si w malad, e si w gen yon reyaksyon ke w gen bouton sou kò w, ou gen dyare, w ap vomi, e nan 2, 3 mwa ou mouri, yo panse, oh, moun sa te mouri de sida. Moun sa, menm jèn moun ki poko menm nan fè relasyon, oh, paran yo, petèt paran yo te gen sida. E yo pa konnen ke gen lòt maladi, gen lòt bagay ki ka pwovoke reyaksyon sa yo sou kò nou, sou kò moun sa yo ki malad konsa. E sa m di, m ta renmen vrèman pa fè videyo sa twò long. So, m ta renmen konnen kisa nou panse. Èske w vrèman panse san analiz, san tès medikal, san tès pou wè si moun gen sida, èske w panse ke se nòmal pou nou fè konklizyon ke moun Ayiti gen sida? Ke moun ki mouri nan yon fason, yo mouri de sida. Timoun ki mouri nan yon fason, yo mouri nan sida. Sa w panse? So, eskize m anpil paske m t ap pale sou sijè sa, men m panse ke se trè enpòtan pou nou pale sou bagay konsa. So, fè m konnen, fè kòmantè, ban m yon thumbs up, e di m sa w panse pou nou dyaloge. So, mèsi anpil paske w te tande Ann Pale Kreyòl nimewo 2 sa. E mèsi bokou. Poze. À bientôt. Au revoir.